Yo, n ap oblije jete, men. Yo, nou jis pran manje nou mete la, men nou p ap tounen nan baz la ankò, frè. Men nou p ap tounen nan baz la ankò la, paske nou pa konn sa pou nou pran, men. Si fanmi l konnen kote l ye, tou l a rekipere. Yo, men piti, vini non, men. Fè sa, frè. Pou kote la, bon, manje pakèt tye m bay kote. Manje pakèt tye, w ap fè kaka. An pa vide sou yo. Piti. W ap fè kaka, w ap fè kaka. Mesye, mwen m lache pye, tande mesye, mwen m lache pye, m jis ap kite nou. Pitit nou pa konn kisa i ka fè pou m mete w sou dosye a. Mezanmi m se konsolasyon. M mete w sou dosye a. Menm lè i gentan mouri w pap jwenn nan kòm m ap ti revanj a Se Jezi k voye w. Si te pa Letènèl se Jezi. Pè a m mete w ti revanj a pitit. Mezanmi gen bon moun sou latè. Ebyen pè a, m pa rete non, pa bliye m di w pyès la deja. M ap soufri pa gen pwoblèm. Dakò pè a. Fò revanj lan fèt kòm on fyèl. Dakò, m ap fè revanj a pitit la. Pa gen pwoblèm. Dakò pè a. Pè a, kòdon. Se menm m ap rele bòs la, bòs la poko ka rive sou mwen menm. Yo, ti Ledi la, yo, veye pou mwen, m ap parèt la menm. Tande piti. Ya. An, sa w ta pral fè la, an, se sove w ta pral sove la? An, men ou jwenn kenò w. Ou jwenn kenò w. Kounye a la, bòs la pral fache avè m la, wi. An, sa m pral di bòs la, men, ban mwen non bòs la. Fè m wi. Shit. Yo mal sa m pral di bòs la la, non. Gade pou wè. Shit, kisa m pral di bòs la la? An mwen eseye rele bòs la. Lè manzè mouri la, bòs la pral banm to la. Alo! Oh! Yo! Manzè mouri wi menn. Yo! Pa konn sa m pral fè la non menn. Anben, anben, Inesita ba la menn, Inesita e paske m pa t bay kou depi li mouri men aktyèlman la li mouri menn, m pa konn sa m pral fè la. Sove l, sove l menn. Yo, sa gen la, sa gen la, sa la men, sa k ap fèt la menn? Oh, sa gen la menn? A nèg poze menn. Kòman sa ye menn? A nèg poze menn. Ou poze papa? Ou konnen menn. Ayayayayay, w ap mache wi papa. Ah, ou konnen menn. W ap pase lari a ande menn. Ah, kibò sa papa? M ap fè gwo nèg ou papa. Ah, kote sa menn? Move lavi k ap kraze nèg nan moman an papa, pa gen anyen non frè. Kibò pou move lavi, move lavi ap kraze menn. Kòman sa menn? Sa k pase w? Yo, pou di w menn. Yo, imajine w menn. Yo, tèmine lekòl ou menn, ou pa ka jwenn travay, tèmine etid ou menn, ou pa ka jwenn travay. Kisa pou fè nan peyi menn? Voye di m non. Monchè, kite m di w yon bagay. Wè travay la, sa vle di, travay la vrèman pa fasil. E sitou si w pa chache travay, e sitou, se pa konsa w va rete pou travay vin jwenn ou. Fò w chache l menn. Ya menn, m konnen sa menn. Yo, imajine w menn. Yo, ban m di w menn. Ou konnen bon zanmi m ou ye. Ya menn, ya, ya. Yo, m gen madanm mwen ki gwòs menn. Oh! Bon, ou gen bagay nan men w papa. Depi w tande fanm gwòs, ou gen bagay nan men w. Pase moun kòman bagay yo ye menn. Ou konnen menn yo, pou di w menn, m pa gen anyen nan men m, m pa gen bwas nan men m pou m di w menn, pou m te ka ba manzè manje menn. Manzè pa gen rad menn. Kisa m fè nan peyi menn? M pa ka jwenn travay menn. Adje, adje, adje. Sa w fè menn? E sa w fè w bay manje? Sa. Kon si w pa fout bas nan lari a menn, sa vle di ke chache kèk ti travay menn. Oubyen tou, mete moute nan mòn ay travay menn, sa w fè? Ah menn yo, m fè sa deja menn, m fè sa deja. Yo, on sèl bagay ke m gen nan panse m, se kenbe al fouye moun nan lari a. Yo, se pa fòt mwen menm. Yo, sa k rive la menm? Pandan li ba mwen ti misye yon blo la menm. M wè, m ap peze. Ki kaka nou fè la? Ki kaka nou fè la? Di nou, ki kaka nou fè la? Yo, se pa mwen menm bòs la, e pa mwen bòs la. Ki kaka nou fè la? E pa aksyon. Kisa nou fè la, mesye? E pa mwen bòs la, e pa mwen. Bòs mwen te gentan konnen misyon akonpli, kisa nou fè la? E pa, genlè nou tiye ti manzè mesye, hein? Di mesye. E pa mwen tire bòs la, e pa mwen tire. Yo. Sa jis kòlèg tire bòs la, kòlèg tire. Kisa ou vle pou nou fè, pou nou fè la? Men bòs la, ou pa ka tire menm. Sa genlè pase bòs la. Kèt men, gad on kaka mesye. Yo, kote nou te ye mesye, kote nou te ye? Ban m aksyon ki fè pase la, ban m ki fè pase. Yo, ban m ba w aksyon ki pase a menm. Pandan m ap pi mayi pi vide a la menm, pandan m ap kouri vini, m pa fout tonbe, y ap pete kouri, mwen m pa gentan tann kachèt te gentan ale nan. Yo, kèt men, kèt men, yo, kote m telefòn menm? Yo, bon, ou konn sa m pral fè la menm ak bòs mwen an menm. Paske bòs la te gentan konnen misyon akonpli mesye. Men, se pa fòt a nou non, bòs la. Kèt men, yo. E kijan lajan an pral fè bay menm? Yo, n ap kache sa yon fason menm. Alo, bòs mwen. M ap bezwen w nan baz la, rive kote m kounya la. Enben, oke, oke, m ap tann ou. Rapid. Bòs la, la tèlman fache, la tèlman fache. Fache anpil wi mesye, m fè fache mouri la wi mesye. Wi. Yo, m fè fache mouri menm. Yo, fè nou frèt wè moun. E sa ke m genyen menm pou le moman menm. Kite m di w, wè, kite m mande w konsèy pou w di m jodi a menm. Wè sa ki gen nan men w lan menm. Pase mwen e pa boubou, pase mwen e ka fout w cho menm. So, e li menm ki pral ba madanm mwen manje, pitit mwen manje menn. E sa m di w la. E li menm. E sa m gen nan panse m pou le moman la menm. Kite m mande w konsèy pou w. Wè sa ki gen nan men w lan. Se yon bagay ki vrèman danjere ye menn. Konprann? Se yon bagay ki vrèman danjere ye. Wè la baz. Olye w kenbe bagay sa nan men w pito mache nan lari a menn, met rad travay sou ou, kote wa jwenn yon bòs k ap travay oubyen tou yon mat mason sa ye a, yon sa m k ap travay, pale avè Nami menn, y ap ba w met yon jou travay. Olye se zam w ap bay kenbe ki p ap itil ou anyen menn. Paske nan moman la kenbe bagay sa nan men w la menn, ni, wè, moun nan pa bezwen konn ni sa w te ye, ni sa w pa te ye, depi w kenbe l nan men w la, li wè l nan men w. La moun nan deja jije mwen, sa vle di li deja pran pou sa w pa ye menn. Bon m di w sa deja, m fè bagay sa yo deja pou mache m mache nan peyi men m pa ka jwenn travay men m fè sa deja menn. Yo, ban m di w menn, ou wè se pa zanmi m te ye, pou di m ta pale dwòl ansanm avè w. Yo, konsèy sa yo, pou di sa yo pa rantre nan tèt mwen menm. Kòman sa menn? Sa, non, ey. Sa yo pa rantre nan tèt mwen. Kite m di w bagay, sa vle di. Paske m fè sa yo deja menn. Fò madanm mwen abiye, fò l manje menn. Kisa m pral fè nan peyi menn? Sa vle di kite m di w bagay, sa vle di. Madanm mwen pral rete grangou. Yo, wè lè m kidnape yon moun, m rele. Moun nan tèl kote, m di pote 50 mil goud. Rapid vit monchè. Sa fèt, bwas la fèt pi rapid menn. Kite m di w bagay menn. Yo, ban m di w menn. Yo, wè sa m di w lan. Yo, m ale, m ale, m ale. Sa yo pa konsène m, m ale menn. Sa yo pa konsène m. Mesye, mesye. Gad sa mesye, gad sa misye met nan tèt li mesye, kidnape moun bay kenbe zam menn. E sa li wè kòm metye li menm? Bon bagay. Gad on peyi m ap viv mezanmi. Ti jèn nan depi leve kounya la li pa nan travay li pa fè anyen e sa li wè e sitou li gen madanm gwo vant li pa bay tò menn li pa bay tò nan sa yap fè a non enben se pa sa. Yo, yo, bòs mwen, move nouvèl wi bòs la, move nouvèl, wè. Misyon te voye akonpli a bòs la, move nouvèl bòs la. Yo, bòs la, e pa mwen menm, bòs la, e pa mwen menm, e pa mwen menm bòs la. Jòs ke misye rele m nan telefòn, ki di misyon akonpli, lè mwen vini, se mò m jwenn bòs la, mò m jwenn bòs la, e pa fòt mwen. Kounya la mesye, nou pèdi kòb la. Non, bòs la, e pa mwen menm ki fè w pèdi kòb la, menm nou tou nou pèdi bòs la. Paske se nèg sa yo konnen. Bann ki misye fè kite ti manzè la, aprè li sove la. Bòs la, ou peye m nòmal, bòs la, ou peye m nòmal, bòs la. Se ou peye, ou peye m nòmal, bòs la. Ou peye m nòmal. Bòs la, e pa mwen menm, e pa mwen menm, bòs la. E pa mwen menm. Mwen menm m t ap renmen pou misyon akonpli. Misyon, bagay la nan men nou. Paran ti medam sa yo gen anpil konpli pou fè pèdi anpil. Bon, bòs la, fò nou kreye taktik menm pou nou wè kijan ke nou pou nou rekipere lajan, bòs la, e pa mwen menm. Jis mwen menm nèg sa yo, se nèg sa yo fè ti manzè ale. Sa bay ale. Se pa mwen menm bòs la. Paske. Madanm bòs se pa nou menm, madanm bòs. Madanm bòs la, e pa nou menm. Se pa nou menm, se jan, se jan. Se jan bagay la pase. Li pa pite yon dlo pandan m ap. Epi la, pandan m wè y ap kouri, m tire anlè se pran bal la, la pran bòs la. Bòs la fè nou pran chans, pa gen bal. Sa te bon, bòs la. Fè m kite, paske m pa ka kite la. Alo? Se kiyès? Oh, baz. Oh! Yo, men, ou pa t ka rive bò kote w la, men. Oh, ki pwoblèm te genyen? Ou konnen m t ap pale w de yon bagay ki te pase, men. M te rezoud sa, men m te pase, m te rezoud li, jiske m pa fè l non, men. M pa fè l, men. Eben, nèg, eskize m anpil, men, eskize m anpil. Se pou sa ou wè m pa t pote bagay la ba ou. Eskize m anpil. M ap rive sou ou, m ap rive sou ou. Atann mwen. Piti, pale piti. Ah, konbyen moun k ap pase nan wout la? Bon, yon sèl ou wè. Gade la piti. Pa de moun w ap pase nan zòn nan. Ou wè nan zòn nan ou ye. Mwen pase nan zòn nan, mwen nan zòn nan. Pandan sa piti. Kòm se nan zòn nan ou ye, èske ou pa konnen Kòkòdyè? Ki Kòkòdyè li? Wi, Kòkòdyè. Kòkòdyè a non. Tanpri, tanpri ofisye anpil. E bon patnè m ye, mwen pale m de si se nan zòn nan ou ye. Non, mwen pa konnen Kòkòdyè a non. Li se vrèman zanmi m li ye. Kòm zanmi m li ye, jiske m te gen kontak li, kontak li pèdi sou telefòn mwen, li efase. M bezwen l anpil, enpòtan paske yo di nan zòn nan li rete lè m mande, yo di nan zòn nan li rete. Si w ka fè m vini. Pa wè? Enben ok, pa gen pwoblèm. Ok, pa gen pwoblèm. E a nenpòt lè ke mwen ta rantre kòkòt mwen, fè m wè byen. Fè m vini. Enben dja, dja. Enben ou mèt ale, dakò. Lòt fwa. Gade piti a, se pou wè kòkòdjè. Piti a di non, mesye. E nan zòn nan kòkòdjè rete. Nan zòn nan kòkòdjè rete. Ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Bòs la, li mò, bòs la, li mò, bòs la. Bòs, bòs la, bòs la. M pa te la, madanm bòs, m pa te la, bòs la, m pa te la, m pa te la, bòs la. E pa fòt mwen, e pa fòt mwen, madanm bòs la, e pa fòt mwen. Ideyal la m te la. Bòs la, e pou ale, bòs la. Se pa w ale, bòs la. Bòs la, vini m ba nou bòs la. Bòs la, e pou ale. M te la, pase m ap fon ti ideyal la, li pa pran yon dlo. Pandan mwen ap goumen ap bay sove m, oblije tire anlè, li pran bal la. Men la, men la, men bòs la ale, men bòs la ale, m pa konn kisa m fè, mesye. Paske se bòs la, se bòs la k mete nan men m, men, mete nan men nou, mesye. Yo, men, sa n ap pase mwa la menm. Yo, n ap oblije jete menm. Yo, nou jis pran manzè, nou mete l la menm, nou pa p tounen nan baz sa ankò, frè. Men nou pa p tounen nan baz sa ankò la, paske nou pa konn sa pou nou fè menm. Si fanmi l konnen kote l ye, se la, la kriye. Yo, men piti, vini non men. Fè sa frè. Ki kote la? Bon, manzè manke tiye m may kote. Manzè manke tiye w ap fè kaka. M pa vide sou ou. Piti. W ap fè kaka, w ap fè kaka. Mesye, mwen m lache pye an, mesye, mwen m lache pye an, m jis ap koute mesye. Sa m pral fè la? M pran nouvèl, nèg yo tiye pitit mwen, mesye. E s on pitit m chonche, mesye, bon m pa konn si. Mesye, m san konsolasyon. San konsolasyon nan peyi a la wi. Mesye, lèzòm mechan, lèzòm mechan vre. O Jezi, lèzòm mechan. On ti pitit m tèlman renmen mezanmi. Sèl li m genyen. E mouri. Jezi papa di yon mo non. Vòlè sa yo, Atoufè sa yo yon mo, Senyè. Lapè. Non, sa gen la pito. Kòman sa ye? Non, pandan m ap pase la, m tande w ap kriye. Lakay pa bon. Pwoblèm. E sa k pase menm? Sa k pase? Pwoblèm. Ou sonje ti pitit mwen? Wi, m sonje w gon pitit fi bèl. Mezanmi. Lòt jou, m voye l achte yon bagay pou mwen anba. Nèg yo kenbe l, yo kidnape l. Yo mande m yon sonm lajan pou m pote ba yo, pou yo libere ti pitit la. Ou pa bezwen pale pè a, nèg sa yo p ap pase. Nèg yo tiye ti pitit la, m san konsolasyon. E kisa w chwazi fè pè a? Sa w chwazi fè? Mezanmi, m konnen m koumanse granmoun, bon m pa wè sa m ta fè. Paske pè a. M pa wè sa m ta fè. La, m pa gen anyen m jwe avè l menm non, Nabi, depi w bezwen revanj, m ap ti revanj a pitit ou an. Ou pa bezwen pè pè a, m pa fè w anyen. Ou pa bezwen pè. Si w bezwen revanj kounye a, m pral ba w revanj a pitit la. Ou gen bagay yo tou. Adje pè a, m pa gen sa m pa manyen menm. An bon ka ede m. Non, pale m kijan m ede w, m prèt m ede w paske fò w jwenn revanj a pitit la. Fò m jwenn revanj a. E sa m ap fè pou mwen? Bon, sa w vle a m ap fè l pou w pè a. Mezanmi, mezanmi, kouman n ap fè pale, m p ap gwo ankò non. W ap wè m pè a, bon, m ap ede w sou dosye a paske lè w gon pitit fi w pa konn kisa l ka fè pou w, m ap ede w sou dosye a. Mezanmi, m san konsolasyon. M ap ede w sou dosye a. Menm lè l gentan mouri w p ap jwenn l ankò men m ap ti revanj a pitit la. Se Jezi k voye w. Si se pa Letènèl, se Jezi. Pè a, m ap ede w ti revanj a pitit la. Mezanmi, gen bon moun sou latè. Ebyen pè a, m pa rete non, pa bliye m di w m gen sa deja. M ap soufri, pa gen pwoblèm. Dakò pè a. Fò revanj lan fèt kòman w ye. Dakò, m ap fè revanj a pitit la. Pa gen pwoblèm. Dakò pè a. Pè a, kòdoleyans wi. Monchè, mèsi anpil. Dakò pè a. Soufrans lan se konsa. Se pasaje nou ye. Dakò pè a. Men yo voye anvan lè. Ok pè a. Oblije. Dakò. Anben ok. Dakò pè a. Gen moun toujou Jezi. Bon, kounye a la, m pral mete pye m nan tè. Fò de revanj pitit mwen an fèt. Fò de l fèt. O Bondye, yon bèl ti pitit, m pa p jwenn li ankò. Fò revanj lan fèt. Bon, te m antre lakay mwen. Mezanmi! Nèg yo manje pitanm nan vre. Kounye a kraze m ap fè.